poko janm sezi konsa. M wè l pale a lòt la avan yè, li di w konsa, fòk ou te pote yon vè ji, fòk ou te pote tèt pwason. Ala de koze papa, kounye a e fanm ki chita k ap okipe gason. Bon, jan m sezi konsa, bagay yo mele. M pral retire yon ti nan men m pote ba li la, m pa konnen. M pral pran chans mwen ankò. Sa la di mwen. Vwazen! Vwazen! Mon vwazen kite pòt li tou ouvri. Vwazen! Kijan w ye la vwazen? On ti spaghetti m pote pou ou a on ti ji wi vwazen. Leve non. On ti spaghetti a on ti ji. Oh! Vwazin. Ou genlè potko leve. M potko leve non. Mwen e kòmsi nan yon rèv m ye, m tande on ti ji, on ti ji konsa w di m? On ti ji a w tande a ki fè w gentan voukou leve a? Hey! Men non. On ti spaghetti l pa anpil non. Oh vwazin. On ti ji. Ban m kenbe l pou ou. Non, ban m mete l la pou ou. Mete l la pou mwen non vwazin. Mezanmi vwazin, ou leve m bonè nan manje, ou pare m mwen la. Kòman? Pou afè m gen di w la kounye la. Non vwazin, ou konnen. Ou antre nan lojik la avè m, ou konprann mwen. Vwazin, m annik leve m fè ti spaghetti an, m ofri w li. Èske w wè m gen rezon m vwazin? Kòman? Paske w sipoze, ou konprann? Pot ti bagay pou mesye a. Mwen m pot on ti spaghetti pou ou. Li pa anpil. Ok vwazin. Ah, Jezi. Vwazen, pitit. Bagay yo di nan moman. Bagay yo di. Pa gen lajan, pa gen anyen, pa gen travay. M poko janm sezi konsa. Tout kote wi moun ap plenyen pitit. Ou pa gen nan kenn travay vwazen? Kote mwen fè sa? Travay mwen vwazin mwen. Se kouche, leve, fè ti pete m. Ou konn tande m vwazin? M ap pete. Oh! Vwazen! Gwosè kout pete sa ou gen. Kolorat, kolorat vwazin. Pete ou konn reveye m nan dòmi wi vwazen. Ou pa ap dòmi tou? Non. Ti bagay la gou vwazin. Felisitasyon. On ti travay m ap dèyè la vwazen m pa konnen. W ap dèyè travay vwazin? Èske bon poko. Ou poko pare non vwazin? E pa w kite prèske fini vwazen? Kòm te grangou vwazen. Bon m fèk leve nan dòmi vwazin. An ou byen vwazin? Kòman m poko pare a? Ou pa gen travay ou. Vwazin vwazin. Kisa ye la vwazin? On ti ji zoranj. Bagay sa vwazin! Ki bagay? Bagay sa m di la? Ou di bagay sa vwazin. Bagay sa m di la? Eskize vwazin. A vwazin, men kounye a w pase m nan betiz. M panse, m nan travay, m pa travay sa m di travay, m travay sa w di la. Sa m di? Ou genlè te byen grangou vwazen. Yo wè ji a. M bon, m bon vwazin. Mwen menm, mwen menm. W ap bwè l apre? Mwen menm vwazin. Kòman w. Vwazin, m se yon nèg. M cherant vwazin. Kòman w cherant lan? Si w ta wè m ta bwè ji sa vwazin. Ou mèt ta fè depi se chen k nan peyi isit ou fè yo kouri dèyè l. An! Avan yè m vin pale ansanm avè w e sa w di m jodi a la m pot ji ba w? Sa pa ji. Kòman l pa ji? Kisa? Bon vwazen, si se li menm mwen genyen. Gade m vwazin mwen an. Vwazin mwen an koukout ban m yon ti bòl koukout. A yon switi l ye vwazin, a pa ji non. Ou vin yon ji switi devan m. Si e switi a m genyen, m oblije pote l yon ti ji zoranj switi. Sa w di w pa ka bwè l la. Ou poko. Wè. Epi m pran move sant ladann vwazin. Ki bon m pran sant, sant zoranj lan twò fò. Sant zoranj lan twò fò ladann. E moun ki fè. manke m dega vwazin. Kòman. Moun ki fè switi yo, se avè l pou pale. Di yo konsa m pa. Ti kiliento w konn ap depanse yo, ou konn achte ji ansanm avè yo, ki ji w konn achte avè yo? Vwazin, ou pa wè m ap byen pase? Ou pa wè ti mari m sou mwen byen senp? Ou wè m ap dòmi aba? Ou wè gen tout moun ki ka fèt menm jan avè m? Ah, vwazen, konsa w ye la? M di w. M leve, m reveye w nan kabann ou m pote espageti. penti, m pote ji ba ou. On vye spaghetti ou ban mwen, li gen twòp lwil, en, vwazin. Epi ou manke met wòldòg ladan l. Epi mwen yon ti feeling wòl, ti filang wòldòg, ti bagay sa yo. Mwen menm vwazin, ou pa met graten. Kot graten an? Epi, ou pot yon ti kal spaghetti. M pa t kite fè graten, vwazin, paske l pa t anpil, li pa t anpil. Konbyen spaghetti ou te pran? On ti, on bò espageti, m pa t menm kwit anpil, m pa t kwit on sachè, m kwit on moso, on bò, m kite rès la. Rès moso a, lè w ap fè li, pran swen w, pa met anpil lwil, paske m kwit demi, m pote. Epi met graten an ladan l. Lè fini, jan m wè w manje ladan l, m wè bouch ou bagay, ou pa t sipoze manje ladan l menm. Bouch mwen pa gra, gade vwazen an frekan. M al fè wout mwen. M pran afè m. M al fè wout mwen tande. W a jwenn mwen pote manje ba ou ankò. Pa vye ji switi w la ou bezwen, ou bezwen vin achte gason. M ta di l ji a. Gad, m te grangou tou wi. M te di l ji a mwen menm. Li te ka pote yon ti ji, li fè yon ti bannann fig yo, l bay li, mwen met yon ti, yon de pòm. On de pòmdetè ladan l, bagay sa yo. M t ap pran nan men l. Non, on vye vi fiti ou bezwen achte gason, gason resan. Fout deranje m nan dòmi m machè.